Menm si w ap soutni Ariel, men w pa ka bloke moun pou di laverite. Paske ou gen dwa pou soutni Ariel, men nou menm nou gen dwa pou n bay enfòmasyon. Donk, kite m di nou, Claude Joseph, ki se minis afè etranjè peyi Dayiti, dcpj kontakte l. E dcpj di l, Samy Handal genyen yon tikè pou yon vòl k ap soti Miami ki prale an Turquie. Dcpj donk rele Claude ke y ap plenyen lefèt ke yo konnen Samy Handal Miami e selon sous ke yo genyen de gouvènman ameriken, yo mande lapolis amerikèn arete Samy Handal. Polis amerikèn yo reponn yo non, yo pa ka arete Samy Handal. Poukisa? Depi le 7 juillet, il y a eu yon demann ke yo fè Interpol pou arete Samy Handal. E se dcpj ki te fè demann lan. E sistèm Interpol la pa janm mete l an mouvman, yo pa janm aktive demann sa a pou arete Samy Handal. Donk, lapolis amerikèn pa t genyen zouti jiridik nan men l pou arete Samy Handal. E Homeland Security enfòme dcpj ke Samy Handal pral kite Etazini, li pral Turquie. E dcpj ap fè efò pou l wè si yo te ka arete Samy Handal Ozetazini. Men malerezman, yo pa t ka rive arete l. E dcpj di bon, fas a sitiyasyon sa, kòm nou pa genyen zouti nesesè pou n arete l, ban m transfere dosye a bay Claude Joseph ki se minis dèzafè etranjè. E Claude, lè l resevwa dosye a, li di nèg dcpj yo, e m ap site, M ap arete misye kanmenm. Nèg dcpj yo, se yon minis ki pale. Yo di l dakò, men yo tout te gen anpil nan yo ki gen sispisyon, yo pa fin kwè, paske yo konn kouman bagay la ye. Kisa Claude Joseph fè pou moun ki t ap pale anpil yo? Paske m pa vin la pou m eksplike Claude, m ap ba nou enfòmasyon. Li te mèt se te nenpòt ki moun. M t ap di se moun nan, menm jan m konn eksplike l pou nenpòt ki moun. Claude, li pran kontak avèk zanmi n, e m ensiste, avèk zanmi n e omològ li, ki se Mevlut. Misye se minis afè etranjè an Turquie. Li rele misye, li pran kontak avè l de manyè pèsonèl, li rele l, e Claude di l, men enfòmasyon k genyen an, men moun, youn nan moun ki tiye prezidan an, oubyen k patisipe nan konplo a, misye pran avyon pou l al Turquie. Epi, yo mande detay. Claude di, toujou selon sous la, ke misye nan vòl Turkish, TURQISH Airline. L ap kite Miami le 14 dans la soirée e l ap rive Turquie le 15, sa vle di jodi a menm, nan maten. E chanselye turk la, li mete tout estrikti an mouvman nèt. Epi a 8 è 3, jan w wè Pyè t ap bay chif, jan premye minis lan t ap pale avèk Badio a, hein, a 8 è 3, anbasadè tik la rele Claude epi l di l, il est sous notre contrôle. Yo di, y arete misye. Claude a répondu, eh ben, ok, très bien. E Claude, li rakwoche, li rele DCPJ pou l enfòme l ke y arete Ndal, ke yo t ap chache. Donk, Claude, fò m di nou, te itilize tou yon kanal diplomatik fòmèl akote de lapèl, de la pwoksimite ke l gen avèk son omològ. Sa l fè, lè DCPJ voye dosye a ba li, li ekri anbasadè Dayiti ki akredite an Repiblik Dominikèn. Li voye dosye a pou li, li di l, transmèt dosye a ba anbasadè tik la, ki akredite tou an Ayiti, Walter, kòm ou se diplomat, men ki pa genyen biwo l an Ayiti, ki an Repiblik Dominikèn. Kounye a, anbasadè Dayiti a voye dosye sa a bay anbasadè tik la. Kounye a, li voye l bay minis afè etranjè tik la. Sa vle di, dosye a itilize sou 2 kano diferan. Yon kote, misye rele l de manyè enfòmèl, antanke zanmi, antanke minis afè etranjè, omològ, de lòt kote, li transfere dosye sa a. Donk, lè m di nan tweet la, Claude jwe yon wòl fondamantal, je ne pouvais pas donner plus de détails nan 5 liy. Mentnan, fò n konnen ke Claude jwe wòl li e l jwe patisyon l. Men fò m raple nou, lè l te premye minis, yo te di l te patisipe, Caracol te di l te patisipe nan asasina a. Men kounye a, chak tan l ap travay pou arete yon moun, fò yo site non l. Men jiskaprezan, nan 24 e 26 moun ke jij denstriksyon an tande, yo poko janm site non Claude Joseph. Paske se sa a wi pou n konprann nan. Donk ou menm ki vle kòm manm PHTK ki pa vle wè Claude, oubyen kòm fanatik avèg Ariel ki pa vle wè Claude, mwen menm mwen pa nan ni vle wè ni pa vle wè. Mwen menm mwen nan difizyon denfòmasyon. Donk, il faut être clair ke tout bagay klè ke arete Samy. E bagay la bèl! Paske Samy se yon pèsonalite kle nan kesyon. Donk, e fò m di tout moun tou, pa bliye se Claude ki te mennen Jovenel Turquie. Fò n konn sa. Jovenel pa t gen okenn rapò, se li ki te mennen l. Donk, misye gen anpil zanmi Turquie. Sa vle di premye nouvèl la, y arete sa. Toujou nan dosye Jovenel Moïse. Marco, lè m fin bay nouvèl sa, m ap tann ke ou menm a Manno ede m ladan. Paske je ne pourrai pas seul. Paske nouvèl la twò lou. Afè scoop la, yon bagay se tèt chaje. Lontan, ou konn lontan, lè m ap bay nouvèl sa yo, m pran poz. Wi, lontan pran poz. M pran poz. Kounye a, akoz de televizyon an, se rezo an, ou pa ka pran poz. Wè, Walter, m t ap pran poz, tout moun t ap gentan ap rele nan telefòn pou di ban mwen nan van. Le juge d'instruction Garry Orélien maten an resevwa des étrangers k ap pale anglè, fransè, e gen des Haïtiano-Américains ladan l. Yo debake nan biwo jij la. Yo di jij la yo bezwen wè pyès a konviksyon ki gen rapò ak asasina Jovenel Moïse la. 107.7 FM Stereo. Yo bezwen wè nimewo seri pyès yo. Le juge d'instruction a catégoriquement Marco refize. E l estime sa k rive a se yon tantativ, se yon menas ke yo fè sou li pou entimide l. Paske li menm, li deja kòmanse travay e l trè lwen nan dosye a. Mesye yo ki vin kot jij la yo di se dcpj ki ba yo nimewo jij la ak nimewo grefye a pou yo te rele avan. Lè jij la wè yon nimewo dwòl ap rele l, Swiv mwen byen, m ap ba nou enfòmasyon yo ban mwen nan. Jij la bloke nimewo sa. E se menm moun sa yo ki debake vin sou jij la. Kòm yo pa ka jwenn jij la nan telefòn, yo debake al jwenn jij la. Men, Marco, tout moun ki debake yo, se de moun etranje ame. Sa gen la? Vapwa. Hein? Pòt la ou frape? Hein? Envite a, ok, dakò. E, tout moun ki antre yo, Marco, se de moun ame. Sekirite jij la kounye a, nèg yo mete yo an teni, kòmsi an pozisyon de konba. Paske yo pa konn sa k pase. Men selon sous jidisyè a, nèg yo antre mano militari e yo antre nan biwo jij la kareman. Avèk fòs! E polisye yo te vijilan e jij la te an konfyans pou l te di nèg yo, non, nou pa gen dwa sa. Donk, se pa yon ti afè piti, c'est une affaire importante et très sérieuse. Jodi a, jij la mande popilasyon pou ede l, paske li kòmanse pran lòt presyon, paske gen kote l pral rive. Donk, mesye, lafè a, se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Marco. Bon, e, m t ap di sa talè a la, dèyè a. Donk, e lè sa w te tou di w gen enfòmasyon ke w pral bay sou sa. E si efektivman peyi a, Leta a vle ke jij la travay sou dosye Jovenel Moïse la, fòk yo ba l sekirite. Egzak. E fòk misye genyen bon sekirite. Fò yo asire sekirite l. Ou wè menm jan ou ka asire sekirite premye minis lan, jan ou ka asire sekirite pa egzanp chèf lapolis la. Menm jan. Se konsa pou yo ta asire sekirite jij Garry Orélien. Kontrèman, e nou gentan konn ki denouman l ap genyen, n ap rive yon kote, jij la ap pran egzil. Si l pa pran egzil? Wi, si l pa pran egzil, l ap mouri. L ap mouri. N ap rive yon kote, jij la ap pran egzil, epi y ap kase biwo a, y ap pran tout pyès a konviksyon yo, epi dosye a ap pran yon lòt wout, l ap klase. Li klase. Mentnan,